Nan lè sa, n ap pwofite salye tout Ayisyen, Ayisyen ki Ayiti, Ayisyen ki aletranje. Se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien ki antre lakay ou. Jodi a nou vle fè yon ti pale avèk ou. Nou pap prese. E n ap mande w, silvouplè, prete atansyon w tande tout videyo a. Paske nan videyo sa n ap di w poukisa gen yon mache prese. Poukisa nèg yo vle kraze mouvman. E n ap di w rezon e n ap di w tou yon grenn bagay ou ka fè. Okou de semèn nan ke nou chèche yon chèf de fil. M pa di pou nou vann mouvman sa politisyen ditou. Sa se yon mouvman pa nou, se yon mouvman pèp ayisyen. Pou nou fè yon leve kanpe, fè yon manifestasyon tèt chaje nan kapital la. Objektif manifestasyon sa pa de lòt bagay. Pou nou di nou kont prezans militè etranje sou teritwa Ayiti. Pou nou di aba militè etranje. Pou nou rele aba okipasyon. Poukisa m pral di sa? Ou pral di non, Chamison pa renmen nou paske nan sa n ye la pou Chamison ap di aba okipasyon. M pral di w rezon an. Paske mouvman Bwa Kale ki leve jodi a, se pa sèlman bandi ki menase. M pral di w se tout sistèm nan an jeneral ki ebranle. M pral di w sistèm nan an swa panike. Paske sistèm nan, gon ansanm de moun ki konstiti sistèm nan. Gon ansanm de moun ki benefisye de sistèm nan. Sistèm nan pa kreye pa li menm. Li gon ansanm de aktè. Aktè sa yo, yo nasyono, yo entènasyono. Paske aktè yo gen ayisyen, gen ayisyen. E gen etranje anndan l. Men, m pral di w rezon an. Men jistavan silvouplè, zanmi w, sipòte chanèl la. Si ke w kapab abòne avèk chanèl la, decha yon like, kite yon like, yon kòmantè, m di decha eskize m yon lòt lang etranjè. Donk, n ap remèsye w. Men si tout fwa tou ou santi w pa enterese, pa gen ki enterese w, non, li pa bit. Men m panse ke chanèl sa k ap pale de Ayiti, ou p ap pa enterese. Pou nou avanse, m ap mande nou semèn nan pou nou òganize yon manifestasyon tèt chaje nan kapital la. Pa brile, pa kraze, men pou n ap di aba militè etranje, aba okipasyon. Rezon, imedyatman ke nou lanse operasyon Bwa Kale, nou wè tout chita k te genyen kote ke minis, premye minis defakto a fè demand militè etranje, Men c'est une façon jis pou konsolide pouvwa l. Se yon fason pou l te fè plis tan san yo pa fè eleksyon nan peyi a. Men lèske yo gade yo wè operasyon Bwa Kale nou lanse a, non sèlman l ap pote fri, e yo wè tou li ka yon atak pou sistèm nan. Sa fè nèg yo gen pwoblèm, men se pa sèl e yo menm ki gen pwoblèm. Se pa sèl e sektè prive dèzafè ke nou di ki gen an Ayiti a ki gen pwoblèm. Men osi, Gen des aktè entènasyono, ameriken gen pwoblèm, fransè gen pwoblèm, kanada, kanadyen yo gen pwoblèm. Paske nou vle atake sistèm nan. Paske nèg yo gon fason yo kreye pou yo kapab kenbe Ayiti dan la mizè, se enfliyanse de politisyen tèt chat, des abolotcho pou pran pouvwa. Men imajine w jodi a nou kraze, kòmsi kesyon de bandi a nou netralize l, menm si nou pa a 100 pou 100 nou pa fin a zewo, men kapab gen nèg ki pot zam. Men oryantasyon kèlke nèg ki pot zam pral diferan. Epi si tout fwa nou vin gen kapasite pou pèp ayisyen arive fon operasyon konsa li pote fwi, ebyen kounye a nou pral kapab e kòmanse pale de demokrasi. Paske nou pral kapab gen kapasite pou nou chwazi moun nou vle a, pou nou enfliyanse pa moun nou vle a. E sitou ansyen politisyen jodi a, ke nèg yo t ap manipile, ki vin pa regle anyen pou peyi a. E peyi sa yo m site la tèlman entelijan, kisa yo fè? Yo sèlman gade de opinyon piblik la, yo wè nou depoze ansyen politisyen sa yo, ebyen yo menm tou yo ba yo sanksyon. Men n ap di w tout nèg ou wè ki pran sanksyon, Avan ameriken, kanadyen, e menm Repiblik Dominikèn bay nèg yo sanksyon, men yo gentan wè se son dèzòm ki ekspire pou la nasyon. Ebyen jodi an, sa m vle di w. Nou pa kanpe mouvman Bwa Kale a, e pou n pote fri, pou n kontinye, fòk nou fè yon manifestasyon pou nou di aba militè etranje. Paske imedyatman ke gen militè etranje, donk operasyon Bwa Kale a pral kanpe. Kòmsi yo pral pwoteje non sèlman lè mal, lè vagabon, lè malveyan, men yo pral eseye tou mentni menm pouvwa a. Yo pral konsève sistèm nan. Paske si w elimine, kòmsi gen de katye, Nèg pral gen chans pou kapab penetre, entegre ladan yo ou fin netralize lè bandi. M pral di kot sistèm nan pral pran kou. Paske lòske pral gen yon eleksyon, paske de tout fason ou ka kont mwen di m, Chamison sa w ap di la, kote k pral gen eleksyon sa? Men pa gen lechwa, fòk peyi a dirije. Menm si vrèman n pa wè meyè, se sot nan abolotcho pran abolotcho, men de tout fason fòk gen yon eleksyon. Men si jodi a nou arive kapab e netralize le vakabon, netralize les abolotcho, netralize les sanglinè, nou pral gen yon chans. Pase gen de katye popilè nèg pap ka fè eleksyon, nèg serye pap ka rantre, se de vakabon, de abolotcho ki te pral kapab enfliyanse, pap gen sa. Lè sa de, m kapab di, de nouvo moun ki antre nan klas politik la, y ap gen aksè pou yo fè kanpay nenpòt kote. De fanm ayisyèn, diferan de kèlke fi ki fè aparisyon nan la politik, paske jan nou di fanm sansib, jan m konnen fanm gon sansiblite ki eksepsyonèl, jan m konnen fanm gen yon nouvo de imanist, depan de kontèks, ki esepsyonèl, malerezman gen de fanm ayisyèn ki antre nan la politik ayisyen, ayisyèn, donk, anfen, m p ap di anyen, m p ap fè ni site non, men anfen. Ebyen, si tout fwa nou gen aksè pou nou netralize bandi, donk, egzakteman, nou tout di ansyen politisyen sa yo, nou ba yo kanè. Paske yo p ap ka enfliyanse katye popilè yo ankò. Paske lòt nouvo moun yo pral ka fè eleksyon nenpòt kote nan peyi a. Yo p ap kapab itilize bandi pou ba li presyon avèk yon kandida. E se si nèg yo p ap kapab separe zam. A nèg yo yon bagay yo fè an Ayiti. Depi eleksyon rive, donk nèg yo achte zam bay ti jèn ti gason. Kounye a ti jèn gason an menm k ap leve bay nèg la. Malgre an Ayiti, sa fè mal pou di l, gen nèg ki fè filozofi yo vrèman, men m pa vle di anyen de sistèm nou an, malgre tout tan nèg yo pase lekòl, ou pral wè nèg la pral pran zam nan men yon nèg ki pa menm fè segond, donk pou l ede l nan kanpay. Donk, m pa vle di anyen sou sa. Donk, gen esepsyon se pa tout, men m pa monte sou sa. Lè nèg la rele yon jèn gason pou l ofri l yon zam kounye a, lè l rele li ofri l yon zam, jèn gason an pral santi egzakteman zam nan se yon danje pou li, li p ap pran l. Paske gen yon mouvman ki te rele Bwa Kale, lè l pran lari, anfen, menm si mo a vilgè vrèman, men e Bwa Kale l ye, m pa ka di l yon lòt fason, donk, vwa eskize m ou k ap tande l, se mouvman yo rele Bwa Kale. Pa pran l pou lòt bagay, men se Bwa Kale l ye. Donk, lè sa a, nou pral bay sistèm nan yon repons. Ki repons n ap bay sistèm nan? Nou pral gen nouvo moun, se de moun ki pa, se pa de moun kòmsi ki enfliyanse pa de gang, Se pa de moun, m kapab di kominote entènasyonal ban nou. Lè sa nou ka sou yon wout pou yon demokrasi tou piti. Men kòm blan pa vle sa, blan se esklav li, se moun l ap domine, l ap toujou vle avè nou. Blan pa vle nou atake sistèm nan. Pase m pral di yon bagay. Lè n ap pale de bandi an Ayiti, an nou ti bagay tou piti. Kilès ki benefisye de kesyon de ensekirite sa ki an Ayiti? E sa fè m di w pa bliye tande tout videyo sa, paske gen plizyè bagay ki anglobe videyo sa. Sa nou rele sektè prive a, ti grenn nèg sa yo benefisye l. Yo benefisye l wi, anpil anpil. Lè politisyen abolotcho benefisye l. La Repiblik Dominikèn se youn nan kote, m kapab di youn nan aktè ki byen benefisye kriz ayisyèn nan. Non sèlman tout atis ayisyen yo y ale Sendomeng, sa k ap envesti, lwe kay, kòb Sendomeng ap fè. E nan kesyon de vwayaj, tout vwayaj pou yon Ayisyen fè fòk li pase pa Sendomeng, kòb k ap fèt pi rèd. Pou yon Ayisyen antre Ayiti la, ke ou Chili, ou Brezil, ou Meksik, fòk ou pase pa Repiblik Dominikèn, tout sa yo se kòb k ap fèt. An tèm de pwodiksyon, bon, bon m toujou di nou a zewo, e kòb k ap fèt, Sendomeng benefisye. Ti grenn nèg nan sektè prive yo, non sèlman yo alimante zam, bandi yo zam, men yo benefisye yon grenn bagay tou. Nèg ki nan dyaspora, li vin pè pou l al envesti an Ayiti. Li vin pè pou l antre nan gaz la. Li vin pè pou l al konstwi yon makèt an Ayiti. Whatever, nenpòt tip de antrepriz la, li vin pè pou l al konstwi l paske li gen yon presyon, gen yon kesyon de ensekirite. Malgre gen kèlke zòm dafè, m toujou tande yo di k tonbe. Men se pa òm dafè ki gen non yo non. Pa bliye non. Chak lè w di gen kèk òm dafè ki pran kou. Men se pa nèg ki gen non, nèg ki gen bagay nan men yo, non. Nèg ki gen bagay, bagay, sa k rele bagay nan men yo, non. Donk, sa se yon ansanm de moun ki benefisye. Lè politisyen an swa, yo pa sèlman benefisye non, yo viv, yo nouri de sa. Sa se nouriti yo, ensekirite a. Nèg ki pa gen bon kè yo. Bon. Ka gen kèk lòt grenn tou men, bon, yo ka minim, m pa ka site yo ka minim. Ann retounen. Ensekirite ki an Ayiti a, tout pouvwa ki sou plas benefisye de li. Ou pral di non, sa Charmeson ap di la, men n ap pale. Ke pouvwa li pa alye avèk gang, li benefisye de ensekirite a. E menm ansyen pouvwa lejitim ki te sou peyi e ki t ap dirije an Ayiti a, m ka di pouvwa dèfen malerezman Jovenel Moïse, ki se te yon nèg ki te anime pa de bòn entansyon, ke ou fache, ke ou nève de sa m di a k ap swiv videyo a, men fòk m di l, ki te anime pa de bòn entansyon, fòk nou pa konfonn sa. Lè yon nèg gen volonte, gen entansyon avèk kapasite li gen pou l fè sa. Paske si l te konprann sa k lapolitik, li t ap la jodi a. Nèg yo pa t ap ka tire l. Men malerezman, m pa vle fè deba sou sa. Entansyon, konprann li konprann e li te ka fè. E nèg yo bwè l. Ebyen, nenpòt pouvwa li benefisye de ensekirite a. Poukisa? Paske lòske genyen yon kriz ensekirite nan yon peyi nan dimansyon sa ye an Ayiti a, lè pouvwa pran yon desizyon, gouvènman pran yon desizyon, yon dekrè, yon bagay ki soti, nenpòt sa l ye. Pèp la pa gen lechwa fòk li asepte l sitou an Ayiti. Paske si pèp la leve kanpe, gen zòn li pa ka ale, l ap pè pou bandi pa fè kò sou yo. Lè sa w vin gen yon pèp ki asepte de bagay ki pa asepte pa yon sikonstans. Nenpòt tenten gouvèneman ap fè, donk, e pèp la pa ouvè zye l. Paske nan moman pou yo ta fè deba, menm lè jounalis, pou yo fè deba sou sa k ap pase a. Ebyen, gon, imajine w, pouvwa sa chwazi chak fwa l gon desizyon l ap pran, li chwazi mennen operasyon nan menm moman. Donk, tout jounalis ap pale de operasyon an, y ap pale de sa k ap fè aktyalite a. Donk, pèp la pa fikse de desizyon ki pa nan avantaj li k ap pran. Lè sa a, plis tenten fèt, plis gagòt, plis gaspiyay dajan, plis tout sa k pa bon yo fèt paske gen yon kriz ki dejenere. M pral di yon grenn bagay epi nou pral tou fini nan videyo sa, nou pap twò twò avanse a videyo a. Nou fè yon pèt. Nou rate yon chanjman. Nou rate yon demolisyon de la du système. Lanmò Jovenel se te yon opòtinite pèp ayisyen te jwenn pou l te ranvèse sistèm nan. Paske tiye yon prezidan lejitim sou pouvwa, se te yon mwayen pou pèp la te ranvèse sistèm nan. Ebyen nèg yo tèlman konprann sa rapid, yo chwazi yon esklav, yon gradyen du système yo mete. Nèg yo pa tap janm mete yon moun ki pat nan politik. Yon moun yo pat konn domine sou pouvwa. E se si lè yo fin mete moun yo mete a, yo wè jiska mentnan. Menm nan anndan opozisyon an gen nèg ki kòmanse divize avè l kòmsi sistèm nan ka pran kou. Yo kreye yon fason met tout fòs yo, ni entènasyonal. E pa sèlman ti sektè bagay pou prive bagay pou jwenn non. Entènasyonal la tou. Pase lè w jwenn yon gadyen di sistèm, enterè yo ap kontinye pwoteje men le pèp menm k ap soufri. Se sa k fè moun ki sou pouvwa l sou pouvwa. Se yon fason pou konsolide, se yon fason pou konsève sistèm nan. M pral di w yon bagay, ou ka nève avè m. Sa enposib mon ami, sa pa egziste. Sa pa egziste. Pa gen tout gwo kado sa. Se pa yon, se pa t yon rejim politik kon m te ka di anachik kòman. Pa gen nonm te kapab ba li. E pa anachik non, monaki. E pa t yon monachi l te ye. Kòmsi gen kesyon de wa, sa k vin aprè, pa t gen sa an Ayiti. Se sa nou rele demokrasi a. Poukisa prezidan an nome yon moun lè l pral mouri, moun nan pa t ko pran pouvwa, kounye a li pral dirije. Prezidan te nome l pou l te bay kout men. Vwala prezidan mouri, ki pouvwa mò sa genyen pou mò a fè chwa? Sa w Ayiti mesye. Nèg yo tèlman ranse a peyi a, nèg yo di non mò a te fon chwa, fòk nou respekte chwa mò a. Kòmsi nou tèlman nan yon sitiyasyon, nou vin rive yon kote menm mò ap dirije nou. Kòmsi se, nou vin tounen tout moun yo zonbifye nou. Kòmsi nou pa kapab revandike pou nou di non, pa gen sa. Prezidan te nome yon moun avan l mouri, prezidan mouri, Moun sa pa ka pase. E moun prezante yo nome, pa t nome l pou l te dirije peyi a pou kont li. Li te nome l pou l te bò kote l. Si te gen moun an Ayiti, yo t ap di non. Si pou moun sa a pase, fòk nou nome yon moun sou tèt li. Si moun sa te gentan sou pouvwa, wi. Men kòm li potko sou pouvwa, nou pa kapab respekte sa mò a te di. Ben, kòm Ayiti se yon pakèt moun k ap viv, donk nou, politisyen yo tèlman zonbife nou, yo vin fè nou sanble avèk mò. Ebyen, yo di w wi, moun mò a te chwazi anvan li te mouri a, fò l dirije. Mò a te chwazi l, èske li te sou fonksyon? Non. Donk, pa gen lechwa. E fòs fè nwa te tèlman fò, paske se yon gadyen de sistèm li la. Men jodi a, kòm yo wè nou vle atake sistèm nan, nèg yo wè bagay yo p ap bon. Paske si toutfwa nou, mouvman Bwa Kale a, li fin avèk, m kapab di sa k ap pase nan lari a la. Pa gen lechwa, deba k pral gen ann Ayiti a, se deba eleksyon. E jan pèp sa deja sou emosyon, pèp la sou konba, sou batay. Eleksyon sa, nèg yo p ap gen tan ka pot 1000 goud, pèp la p ap pran 1000 goud. Paske pèp la deja an kolè. Menm ke se pa emosyon, sa ka rive pa emosyon li vin fè yon movè chwa ankò, men li p ap pran ansyen nèg yo. Nèg yo santi yo gen pwoblèm, nèg yo santi yo bare, nèg yo santi sistèm nan pran kou. E nèg yo ap prese pou vin nan okipasyon. Paske lè okipasyon vini, pèp la, y ap pran tan pou yo vin pran ti tan, non sèlman y ap konsève gang yo, konsève bandi yo, men y ap pran tan tou pou yo analize, y ap pran tan pou espri pèp la vin frèt, y ap pran tan pou yo vin ak yon deba, kesyon de konsèy elektoral, y ap pran tan pou yo vin ak yon deba pou yo pale de eleksyon. Paske le pèp se konsa, tout tan sa cho a, pèp la sou mouvman, ebyen li ka pran de desizyon ki lye avèk sa k fè l pa kontan. Men imedyatman yon ti tan pase, pèp la gentan vin reflechi, donk yo kapab jwe sou may nou. Mon ami, m di w sa ankò, mwen pral ale. Nou kapab pale nan yon lòt videyo. Semèn nan leve kanpe. Leve kanpe. Leve kanpe. Yon sèl mo. Pa kraze, pa brize. Nou pa vle, nou pa vle, nou pa vle okipasyon. Nou pa vle prezans militè. Nou vle yon sèl bagay se mouvman Bwa Kale. Nou vle yon sèl bagay se mache chèche vakabon. Nou vle yon sèl bagay se fini a vakabon. No prizon. Se fini avèk bandi. Se sa mouvman ye. Mouvman pa yon lòt e l pap janm yon lòt. N ap repete l ankò. Se fini ak vakabon. Men pa bliye gon grenn bagay m ap di. Ou menm k ap tande m la k tou gen zam nan men. Paske m renmen w m pa gen pwoblèm avè w. M renmen w ou se frè m. Paske si w wè yo ka ba w zam se paske ou soti nan menm klas avè m. Paske si w pa t sot nan menm klas avè m yo pa t ka ba w zam. E m pral di w sa klè. Ou p ap jwenn pitit menm yon boujwa polisye. Non, pitit yon nèg ki gen mwayen pa yon polisye. Menm politisyen yo, yo pa gon timoun yo polisye. Yon nèg ki nan polis la se ti frè, se frè m, gran frè m, se zanmi m, se san m. E moun ki sot nan menm klas avè m. E ou menm ki gen zam nan men an tou sot nan menm klas avè m. Petèt ou kite nèg yo itilize w pou fann mwen, pou vannen m an katouch, pou fin ak ti malere parèy ou. Malgre swadizan gen anpil nan nou ki yo di gen nivo, k ale lekòl, anfen lekòl la m pa touche l. E pa paske m pa kwè nan edikasyon, ou konnen m kwè nan edikasyon jiska mentnan sakrifis m ap kontinye fè. Mwen ke yon, mwen gen mwens ke yon semèn la m sot gradye nan relasyon entènasyonal, 4 an detid. M kwè nan edikasyon. Men, franchman m ap di l, m ap redi l, plis deriv ki gen Ayiti a e nèg nou di ki filozòf yo, nèg nou di ki al lekòl yo. Plis tenten n ap gade ann Ayiti la e nèg nou di k al lekòl yo. Nèg k ap separe zam lè eleksyon. Nèg nou chwazi met nan palman nou di ay lekòl. Se malveyan sa yo. Men nèg nou di k pa gen nivo sa nou rele de nèg alfabèt ki pa konn anyen. Men se de nèg ki pap fè krim sa yo. Pa bliye. Reveye la jenès. Reveye. Ayiti pap peri. Ayiti pap peri. Li pap peri. Li pap peri. Bwa kale. Ranje kò w.